E se mwen menm avèk Felita ki la. Madam Fefe wi ki la, Madam Viviane. E se pou FDDPH nou fè l, pou n montre FDDPH grandè medam sa yo. Nou la an gran jan, nou la nan kanal la. Se pa moun ki pou vin di nou, nou la an chè. E vè pita n ap wè tout videyo paske n sot pale ak tout mesye Bsap yo la. Bagay la se bagay serye hein. Madam Viviane nou la an chè, an chè, an chè. Epi n ap fè bagay serye. Sa w di Fefe? Nou salye w Madam Breton ke nou pa janm tande. Madam Viviane, men nou. E nou salye Marcus pou mizè yo pase nan wout yo tounen lakay yo. Mesye M fè nou konn sa, Girone e Girone avèk Marcus. Marcus yo tounen lakay yo maten an, aprè 3 jou yo fè nan Kwadèboukè nan bis la. Se jodi an bis la tounen, jodi an Bondye pral bay mesye yo chans pou yo wè fanmi yo, pou yo benyen, pou yo fon ti dòmi. E nou di Bondye mèsi, li fè yo ale an byen. Epi n ap rete kontinye priye pou yo, hein. Malgre difikilte yo, men Bondye pa kite yo pou kont yo. Li te pwoteje yo nan moman difisil yo. Nou beni non Bondye pou sa. Yes. One love, hein. Mwa!